pase la? Sistèm yo di m gon bagay ki rive la. E mwen kwè se ti sa li rive. Paske sistèm yo pap ban m manti non. Ou kwè, ou kwè, ou kwè ti bòkò sa ta anmède misye toujou? M pa kwè sa. Paske tout sa m te fè misye dènyèman sa la a, pou misye ta nan mouda Dizay toujou? Franchman m pa kwè sa. Men antouka misye di m tann li la. A oblije tann li, m wè dat sa l poko parèt, a oblije tann li pou m konnen ki sa k pase. Paske mwen menm pitit mwen, mwen pa jwe, mwen pa jwe devan pitit. Antouka, m ap tann misye. M ap veye la wi menn. Chita. M te wè l rele pou m pale avè w menn. Veye sa wi menn, yo. Zanmi, lavi m an danje wi. Ou byen di m sa. Santi sa wi. Yo, depi lè w di m ap mache lakay ou, m pa janm ka wè w, sa fè m te rele w nan telefòn ou vin tann mwen la yo. Bon, ou konnen nan moman an, m tèlman gen kliyan ki vin lakay la, m pa gen tan, epi ou konnen kote badji a ye a, m oblije al nan badji a. Sa vle di, m pa ka travay lakay la paske badji a yon lòt kote, kote l te ye a, m oblije retire l, m al mete l yon lòt kote. Ok, ok. Sa w konnen menm? M pa konnen, ou sonje m te pote w plent pou vye ti bòkò a? Ya, m te kwaze a misye tou. Ou te kwaze avè l? O ya. M pale a misye, m fè yon travay avè l. Misye pa pran mwen do toujou? Monchè, gon bagay ki pase, m pa konnen si se travay misye non. Esplike m sa k pase. Ou konnen, mwen menm avèk yon lòt patnè nou te fè yon legliz. Ok. Men kòm m te gentan fin esplike w tout bagay sa yo, m pa bezwen pale w de sa ankò. Ya, m konnen bagay sa, m konnen tout. E nan legliz sa menm, gon fanm. Chak m wè fanm sa, e pa lòt bagay pou m fè menm. Se tout kòb ki sou mwen m ba li. Ou konnen m te nan bif avèk bòkò a menm. M pa konnen nan dènye bagay m te fè avè l la, m pa konnen se avèk yon maji li itilize oubyen yon bagay li itilize menm. Li fè yon bagay dèyè m pou se sa pou m fè menm. E bay pwoblèm. Kisa w konnen ki mal m fè menm? Lòtejou gen yon sèvis nan legliz la. Mwen ranmase yon bann lajan menm nan men moun yo. Patnè a ki avè m nan, li ban m kòb yo pou m al mete la pou li. Ou konnen se mwen menm ki dyak legliz la. Met prezan. Ban m fè yon ti bagay. Yo di m vin pale avè w, m pa konnen si se misye ki fè travay la non. Men gade pou wè, m pa konn konn ba yo. Sa k pase a menm? Ede mwen non mouchwa. Ee! Mele zye mwen. Sa k pase? Misye. E misye? Misye nan mwen do toujou. Pou sa m fè misye lòt jou, pou mwen misye vin nan men yo toujou. Mwen esplike w sa k pase. Sa misye fè? Misye itilize yon fanm. Yon bèl bout fanm. Misye, w ap wè fi a gen yon chèn nan kou l. Wi, chak fwa m kwaze avèk fanm sa, li toujou gen yon chèn nan kou l. Li gen yon chèn nan kou l, chèn nan gen 3 zonbi ladan l. Serye? Wi. E zonbi sa yo pa jwe. Se chans ou genyen paske mwen menm, m pa janm travay pou granmesi. Si m pa t travay pou ou, misye t ap tou alavò toujou. M te gen dwa pa t la. Sa w di a ou gen dwa di paske m te gen dwa pa t la. Si m met 3 zonbi mwen menm sèl m pa gen anyen non. Mwen non pitit mwen pa ka peye konsa. Antouka, men kisa m ap fè. M ap egzile misye. W ap egzile misye? Wi. M ap fè misye tou bliye w nèt. M ap egzile l m voye l yon kote. Lè m vle l tounen, l a tounen. W ap fè sa? Wi, m ap egzile l. Misye si w ta fè sa, l t ap vrèman byen. Non, ou pa gen pwoblèm gason m. Pa gen pwoblèm. Kòm tip de travay sa yo, m pa kwè m ka rete la. M pral tou fè sa la epi m voye misye ale. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E m panse n ap pale plis. Pa gen pwoblèm. Ok. M t ap bliye yon bagay wi, gason m. M pale w. Di m. M t ap bliye, m t ap bliye, m t ap bliye travay sa la. Men 3 fèy sa. Ou mèt pran l. Lage l nenpòt kote a, e misye ap tou bliye. Ok. Wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwen ta. Kòm se 3 zonbi te di. Bon frè m, m pa wè gen anyen nan kay la. M pa wè gen anyen nan kay la, pa gen anyen k ap regle, m pa wè anyen ditou pou moun manje. Tèt chaje. A ou konnen m sonje pa gen lajan baz, pa gen lajan. Tèt chaje. Anben kot tout lajan sè m? Kot lajan ye? Chè, an m eksplike w yon bagay baz. Ou sonje m t ap pale avè w de afè papye a? Wi, m sonje. Monchè, fò m al anbasad pandan 5 fwa la. M pa ka pase. Kounye a se yon zanmi m mwen jwenn. Zanmi m nan di m konsa gon pastè, pastè sa konn fè mirak. Vrèman vre, m ale kot pastè a, l fè m jwenn a pastè a. Pastè a di m tout kòb mwen t ap pati yo, pote yo ba li, l ap fè mirak pou mwen. Jan w tande a, m pote tout kòb ba li. Se mirak la m ap tann la frè. Nou pral bon la, paske depi m pati, tout bagay ap regle. Nou pral bon sè. E bon ou pran tout kòb la ou bay pastè a. Hein? Ki bò n pral bon sa? Kòman w fè egare konsa sè? Pa di sa sè m, pa di sa frè m monchè. Bon ou konnen depi m bon m bon tou. E pastè a p ap bay manti. Li fè pou moun deja. Sè, pastè e manti l ap ba w. Li pa yon ajans, li pa yon ajans sè. Kòman li pa ajans lan? Tande sè m, kòman w fè egare konsa? Pa di sa. Ou pral kwè pastè a k ap ba w nan bourik ou? Bon m konnen li k ap fè pou mwen. Li abitye fè yo deja wi. Ki bò? Li voye moun pati ki bò? Antoulèka, si w pa dakò se ou menm. Mwen m sè. Paske ou wè, mwen menm si m te gen kòb toujou, ou wè peyi a pa bon, Matisan bloke, ou konnen fò m pase la pou m al lakay mwen. Si m te kapab ata tè m ta pral vann pou m te pote ba li. Bon sè, pito te ban m kòb sa m manje. M grangou, pa gen anyen nan kay la, pa gen anyen. Mwen menm m bezwen pati, sa w tande a m pral pati. Ranje kò w depi sa w bon. Ki bò? Anben, pastè ap manje kòb la wi. Se sa w di. Se pou ajans li ye. Se sa w di. Mwen m pa nan afè bagay pastè w la. Mwen m pa dakò. Frè, sa se pwoblèm pa w. Mwen menm m kwè nan pastè m tande baz. M kwè nan pastè m. Sa misye ap di konsa la menm? Se youn pa kwè si pastè a ka fè mirak mesye. Mwen m kwè ladann. Zafè pwoblèm pa yo, m kwè ladann mwen menm. Shit man. Kounya m al kay misye m pa wè l menn. M rele l nan telefòn m pa jwenn li. Ebyen kounya sa k ap pase konsa? E se premye fwa bagay sa pase pou m rele misye m pa jwenn li, m al lakay li m pa jwenn li. Oh! Se san yon bagay rive li. Jan m konn nèg sa rèd. Antouka, m al lakay mwen, m a wè l yon dezyèm fwa. M ale pou m wè si m pa wè l. Yo gason mal. Sa k pase? Mwen ou pa regrèt. Mwen pa lave men zanmi. Kote w soti a la? Ki kote w soti menm? Pa kay vye ti bòkò w soti la. Sa, ok, kòman w fè konnen? Ou mete moun swiv ou, ou bezwen tchwe m baz. Konn kisa m ye menm? Sa m konnen. Anperè. Gang. M se anperè. Anperè, ya. Ou ka anperè men ou pa ka menm jan anperè. Ban m pale bagay serye avè w. Vye ti bòkò sa ou sot kote l la, nèg sa pa nan peyi a ankò. W ap wè w pa wè l. Kounya w ap wi. Se sèl nèg bandi pa ka fè anyen baz, sa k pase? Ou pa konn kiyès ki la la. Men kounya fè m konn kiyès ki la. Ebyen nèg sa, nèg sa ap anmède yon moun pa m. L ap anmède yon moun pa m, mwen m egzile l. M voye l yon kote. Ou egzile l? Wi, m voye l yon kote. Ok, ebyen ok, kounya si w egzile l, ou ka fè gwo travay tou. E m pa kwè w la tou. Epi, ou konn kisa w bezwen? Ou bezwen legliz la pi gran. Ou bezwen gen lajan nan legliz la. Se pa sa w bezwen? Kisa w vle? Mwen menm, misye te sot fè m fè yon lajan m ale pou m al peye l. E m gen lòt travay nan men misye. Ah, m konn sa yo deja, monchè. Mwen, se mwen ki pa t vle gate sa. Ah, ou pa t vle gate sa? Wi. Ok, kounye a m bezwen anpil travay. Kisa w ka fè a pou mwen? Depi w vle. M ap fè yo pou ou. Kounye a, ok. Epi an pasan, sè yo vle w wi. Sè yo vle m? Kòman sè yo vle m? Yo gentan di m sa la. Depi lè w pase a la, m santi. Ki mistè? Mistè pa w yo ki vle m nan o? Mistè m yo di m ou gen mistè ki rete avè w. Mwen twouve sa biza paske m pa konn nan bagay sa. M travay menm, men m pa konn fè anyen nan bagay sa. Ou pa konn tande yo di sa? Chak moun gen yon bagay k ap veye yo. Nan sans sa, m dakò avè w. Kounye a, kisa w ka fè pou mwen la pou m gen mistè? Si ou vle, si ou vle pou menm jan avèk ti bòkò sal sa m wè w te al lakay li a, m ap fè w pran plas la. E m ap entegre w nan plas kote l te ye a menm. E m ap fè w danje pase. E sa m vle, e sa m vle. Konbyen lajan pou m ba ou? Fò m met ajenou nan pye w wi raz. M enterese vre, men m pa Bondye. Ok, kijan w ka jere m menm? Bon, ou wè pou sa misye te fè yo, paske misye frekan anpil. Oh, nou e pa frekan non, nou ka travay. Non, misye frekan anpil. Ou wè pou sa misye te fè a, mwen wè m gentan egzile l, m voye l non, nan zòn kot moun pa pase. Pa gen moun menm, li sèl mèt ladan. Sanble rèd wi. Sa vle di. Kòm se nan bouch w ap pale, m pa ka fin konnen. Pou sa misye te fè a. Lòt bò a m pral fè travay la pou ou. He, e la m pral wè si gen grenn nan mouda w la. M pral fè travay la, m ap antre anndan, m ap fè travay la pou ou e m ap fè w chita la lè nou travay. Nèg sa gon djab chalatan. Nèg sa gon djab. M ap fè w jere tout bagay swa, tout bagay nèt. E se ou k ap dirije plas la. Pou m byen di w, djab chalatan nan m pa bezwen l non paske. M ka voye l ale, m ka voye l ale. M ka voye l ale yon moman. Ebyen sa n ap fè, n ap tou ale? Enben, m ale. Ok. M pral fè travay la pou ou gason. Ok. Bon nèg ou ye. Oh. Ey, ou panse de bagay sa k te pase legliz la lòt jou la? Afè pastè li t ap fè mirak, ap pran kòb nan men moun yo pou l fè mirak la. Sa w nan bagay sa? Cheri, mwen m pa konprann bagay sa non. M pa renmen bagay sa menm menm non paske m konn Jezi pa t konn pran kòb nan men moun pou te fè mirak. Alò, mwen bagay sa mwen l ap bay anpil pwoblèm. Paske ou konnen dyak la avè pastè a, ou konnen se dyak la ki dirije kòb yo. Si gen yon bagay ki vin pase la, ou pa konnen gen dyak la ka vin gen plis pwoblèm. Plis pwoblèm paske ou konnen kòb, tout kòb yo nan men yo prale. E pastè a se yon pastè ki anbisyon anpil. Cheri. E depi pastè sa li wè manke kòb, li ka al fè dyak la yon bagay kanmenm. Li p ap ret konsa. Li p ap rete non. Li p ap rete konsa. Non, ou konnen e yon biznis. E moun nan. Anben cheri, koute, se sa k fè Bondye te voye anj lan pale ansanm avè w la. Paske l konnen, li konnen sa t ap fèt. Ou konnen se yon biznis yo genyen cheri. Oh, se pa dyak la.